Hello guys, this house that you see here, it's $2 million. So I'm gonna go inside and show you exactly what inside look like. This is of course the outside. I want you guys to share this live, and I'm gonna bring that, yeah, and I'm gonna bring it to you live. So as you can see, this is the house, and of course, my name is Fred. I'm a realtor with Keller Williams. And if you need to contact me for this house, of course, give me a call at 407-429-1676, 407-429-1676. So, here's the thing, guys. Now, m pral antre anndan bèl kay sa, pou nou ka wè kijan anndan kay 2 milyon dola sanble. So, actually, kay sa, paske gen lòt kay 2 milyon dola ki gen lòt bagay ladan, lòt features ladan. But mwen menm, m pral montre nou kijan anndan kay sa could look like. So, share live lan, paske m pral montre nou tout sa ki gen anndan kay 2 milyon dola sa. So, m arive pòt lan. Depi m ouvè pòt lan, w ap gentan wè. Of course, men lè w fenk antre, ou jwenn sa. And then high ceiling. Show you the bed. The bed. Oh, there's a bed here. Sure. Okay, pull the bed. Okay. Yeah. Gen yon kabann la. Ouais. Sa se yon kabann. Right? So that's a bed, what you see here. And of course, this is another bed in this area. So, very nice, very pretty. This house is pretty cool and dope. That's the best way I can describe it. Of course, high ceiling. And then, medam, m konnen nou pral fè bouch nou koule dlo. Gade yon kizin. Gade yon kizin, okay? Of course, you see Benji coming with the belly. All right. Hi, Benji. What do you think about this house? Oh my goodness, this house. Y'all telling me, look at this. Look at this kitchen. Look at this. I know. I was telling Val that. I was like, yo, you have a kitchen like this? You have a kitchen like this, you will cook every day. So, have you go to the master bathroom? Look at this fridge. You see this fridge? Those are like 8K, bro. $8,000 fridge. That's what the stuff. Oh, the freezer is the same size as that. And man, this is what I like here the most, the kitchen. As a man, it's weird to like a kitchen, but I do like the kitchen. And of course, that's the living room. But I want to show you guys the master bedroom. Let me show you the master bedroom right now. Share live lan, guys. M pa bezwen di nou pa, paske gen anpil bagay m pral montre nou. Men chanm nan, nou chanm. By the way, kay sa vann 2 milyon dola ameriken. Ban m tou di nou kijan l koute. 2 milyon dola ameriken. So, kay sa, nou wè tout anlè a. Kay sa, lè w wè kay sa yo. M pral montre nou anndan la. Share live lan, because sa poko live Fred lan, paske yon live pa ka fèt konsa, pou l ap montre nou tout. Gade timoun. Check this out. So, nou wè, sa se, nou wè yon bathtub. M pral montre nou shower, lè nou wè shower, n ap di, what the heck. And then nan sa, of course, nou tou gen laundry ladan. And then, of course, toilet. And then, of course, men nou gen closet yo. Sa se yon big California closet, okay? That's a big California closet. Walk in. Ok, tout sa nou wè la yo, two side. Nou wè? Nou wè tout sa yo, se, bon, m ale, tout m ap ale, m ap fè back. And then, of course, m ap montre nou plis bagay ki gen pou wè. Nou anlè a, that the ceiling. And then, of course, m ap montre nou tout bagay ki gen nan kay sa. That the ceiling. Jan nou wè l lan la. And then, m pral fè nou sezi. Ok, m pral montre nou shower, ya. And then, lè nou wè shower, nou pral di, wow. Bon, montre nou shower. That's inside the shower. That's inside. Okay, now I'm in the shower. Gade yon bagay, timoun. I am in the shower right now. Konbyen moun ki vle benyen? Okay, that's the shower. You guys see the setup in the shower. And then nou wè the ceiling, very high. Epi, of course, ou gen tout sa la nan shower, wi, timoun. Bon, sa k pi enpòtan m poko montre nou, e sa k fè m bezwen pou nou share live la. Because mwen gen plis bagay pou m montre nou. That's the shower. I have more to show you guys in this beautiful home, which kay sa koute 2 milyon dola. So, si nou pa ka antre ladan, at least n a wè nan televizyon, n a wè nan Facebook Live, ki jan yon kay 2 milyon dola sanble. So, m ap montre nou toujou. M poko janm montre nou anyen la. Sa gon bathroom la, of course. Sa m pral montre nou an, nou poko janm wè l. Val vini. Sa m pral montre nou an. Nou pral nan lòt? Wi, se la pi bèl toujou. M pral ladan talè. Tann mwen. Bon, montre nou. M pral montre nou deyò an. So, guys, this is a play area, okay? That's a big play area. So, if you can see that big play area here, okay? That's a big play area. And then in this big play area, ou gen, of course, ou gen bathroom ladan. Ok, bon, montre nou bagay. Nou wè sa, yo rele sa wet place, ok? They were in the wet place. Of course, ou gen sa. Epi ou tou mache ladan. And then ou tou gen yon shower la. Nou wè? That's the wet place. Epi ou tou gen bathroom la yon fwa. Boom. Ok? Nou wè li tou gen bathroom la yon fwa. Yeah, pou vann li ye, wi. Kay sa koute 2 milyon dola. So, si w enterese, men l wè. E bon, montre nou chanm yo. That's the play area. So, gade. La, li gen yon gym la. Moun ki renmen ka ak gym yo. La tou gon gym. Nou wè gym nan? And then nan gym nan, epi tou gen yon chanm la yon fwa. Gen de chanm la. Gon premye chanm. Ok? Men bon chanm. Chanm sa, men lajè li. Share live lan, timoun, because pou m met appointment, pou m vin wè kay sa, yo fè m mete m nan lis pou on mwa. I put my name in the list for 1 month. Sèl pou m ka apwouve, pou m ka vini la. And then lè m vini la, sekirite, tout bagay, pou ka antre la. Pou la di, malgre se yon realtor mwen ye, wi. Ban m montre nou. Nou wè? Malgre se yon realtor mwen ye. You guys see? Ferdinand Nelson, realtor. Malgre sa, yo fè mwen mete non m nan lis pou yon mwa pou m ka antre la. Sorry, guys. E pa yon kote tout moun ka vini konsa. Like this, like that. Wè chak chanm yo? Chak chanm yo tou genyen. Chak chanm yo tou genyen bay yo ansanm avè yo. Bathroom yo ansanm avè yo. Ban m montre nou, i gon lòt chanm ki la. Ok. Sa se yon lòt chanm. Ok. Lòt chanm sa. And then of course, nou gen deyò an. Men pool area. Men pool lan. Si nou wè jan pool lan look like. That's the pool outside. Ban m wè ki jan m ka montre nou pi byen. Ban m wè si m ka, ban m wè si m ka sòti la. Tann mwen. Alright. So that's the, ban m montre nou. This is the pool area. Jan nou wè la. Ok. So, wè, li tou gen remote control ladan. Nou wè tout sa k ap monte la, timoun, remote control. Remote. You guys see this? Gade, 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 gade. Gade jan l ap bay sa ap monte, gade jan l ap monte, gade jan l ap monte, gade jan l ap monte. Remote ki fè tout sa, ok? Nou wè l? Remote. Remote. M poko montre nou anyen la. Nou wè tout sa k ap monte la? Remote. Avèk remote, tout sa fonksyone. Thank you. Wow, thank you, thank you, thank you. So, of course, nou pral nan mother-in-law suite lan. Bon, montre nou bagay. You guys see this? So, that's of course the pool area. Ala ben Benji ta ben, ala ben yo ta ben, Val. Are they talking? Of course, they're asking questions. Okay, good. They better because si nou pa mande kesyon, si nou pa montre nou. Exactly. So nou pa montre ankò. Ban m kanpe, ban m wè, ki jan m ka fè pou m pase la pou m montre view an? Because I wanna, m vle fè pool la jistis. Look at this, guys. Okay? Look at this. Ok? So, nou wè sa lòt bò an se yon chanm li ye tou. M pral montre nou. Chanm sa bèl anpil. Mwen menm kanpe la pou montre nou. Because I wanna show you guys everything about this beautiful house. Like I said, to come here, I have to reserve it for 2 months. I mean, for a month. Nou wè? Oh, Jezi. Nou wè? Nou wè dèyè an, timoun. And then dèyè an, of course, li gen kote pou jwe golf, li gen fire station, li gen tout bagay nèt nèt dèyè an. Epi dèyè, of course, dèyè do w, pa gen moun ki dèyè do w. Pa gen okenn moun ki dèyè do w menm. So dèyè an pa gen kay, pa gen anyen, pye bwa sèlman. So chita la lannwit, pa gen pwoblèm. Kamera nan tout kwen. Jan nou gade la, nou wè kamera. And Benji, nou pral nan mother-in-law suite lan. Bon montre nou. Nou wè? I pa ouvè? Pòt lan ouvè. Nou pral wè kijan pòt ouvè, wi. Nou wè jan pòt ouvè? Li ouvè de fason. And then ouvè lòt akote an, Val. Ouvè lòt akote an. You guys see this? Two ways. Two ways. Ok? So sa se chanm pou bèlmè. Mwen e konsa m rele chanm bèlmè. So bèlmè pa chanm bèlmè, e konsa l rele. Sa se yon lòt kay ki anndan kay lan, ok? Sa ou gen kitchen pa w, ok? Ou gen kitchen pa w. Ou wè pwòp kitchen pa li, pwòp tout bagay kabinè pa li. Si l gen boyfriend oubyen whatever, li gen glas li la pou l bwè wine li. So, men sa se mother-in-law, oubyen sa nou ka rele l grann. Si nou gen timoun, sa se chanm grann. So, and then of course, men kisa Val pi renmen la. So, lè nou gade sa bèl bagay konsa, ok? Nou gen bèl bagay sa la. Nou chita la, n ap cook, cook out. Nou menm ki renmen fè barbecue, ayisyen, griyo. Nou fè cook out nou la. And then tout moun chita la. Epi pandan se tan, pool party la. Ala dezòd fèt ta fè Jezi Senyè. Pool party, tout bagay la, of course. Wè. So, guys, this is beautiful. Nice. E pa live lan poko rive nan 300 toujou. Gade koze. M ap montre nou bèl kay sa yo, epi nou pa ban m love. And then, okay. So nou wè? Nou wè timoun? So lè nou gen tout bagay sa nan yon kay, imajine kisa nou bezwen. Nou pa bezwen pran lari. So nou tou nan vakans lakay nou chak jou. Right? Nou pa bezwen pran lari lakay nou menm epi nou tou pran vakans lakay nou yon fwa. Chita la, li yon liv, chita la, gade televizyon, gade tout show nou. And then, nou wè? Epi, ou konnen, ou ka bouche sa, pa bliye, m te montre nou sa, se avèk remote, ou ka tou kouche la. Si nwit lan pran w la tou, li pran w la, pa gen vòlè k ap vin bay la. Kominote sa gen sekirite, gen tout bagay nèt. So, ou gen televizyon la, ou gen tout bagay la, ou ka chita, zanmi vin wè w, si yo pa vle ret anndan, so everything is perfect. Alright guys, so m ale, and then I will see you again in my next video. Thank you very much guys, and I will see you again soon. Alright, bye. M ale. M ale, tande? M ale. M ale.